Senk fòs pòtè yo. Semèn pase a, nou te defini analiz SWOT epi pale de enpòtans ke li genyen. Semèn sa a, nou pral prezante modèl senk fòs pòtè yo. Modèl sa a te devlope an 1979 pa Michael Porter. Li ede konprann degre konpetisyon ki gen ant plizyè antrepriz ki nan menm endistri. Li ka montre w tou si yon pwodui oswa yon sèvis gen chans pou l ta vin pwofitab alavni. Modèl Porter la pran an kont plizyè pwen ki enpòtan. Rivalite ki genyen ant konpetitè yo, menas nouvo antran yo, ki se konpayi k ap fèt entegre yon mache, menas pwodui ak sèvis ranplasan yo, pouvwa negosyasyon founisè yo, ak pouvwa negosyasyon kliyan yo. Chak nan pwen sa yo ka jwe an favè w, konsa tou yo ka jwe kont ou. Se poutèt sa li enpòtan pou w byen konprann yo. Pou itilize senk fòs pòtè yo kòm yon bon zouti analiz, ou dwe egzamine yo chak endividyèlman. Rivalite ant konpetitè yo. Nou ka pale de entansite rivalite ant konpetitè yo lè konpayi yo mete presyon youn sou lòt nan lide pou kontwole yon pati nan mache lòt la. Pafwa, rivalite yo konn bon pou kliyan yo pase l rann sèvis la oubyen pwodui a vin plis efikas, plis amelyore e inove. Plis konpetisyon antrene plis depans pou piblisite. Maj ak benefis yo vin pi fèb, e gen yon batay nan pwodui yo ant konpetitè yo. Tant rivalite a enpòtan, se plis mache a vin pi difisil. Li enpòtan tou pou veye tout konpetitè ki angaje yo nan mache a de fason irasyonèl, kòm pa egzanp, konpetitè ke gouvènman ap finanse. Kesyon w ta dwe poze tèt ou, Konbyen konpetitè w genyen? Èske pwodui konpetitè w yo bon menm jan ak pwodui pa w yo? Si w reponn wi a kesyon sa a, ki jan w ka fè pou w gen avantaj sou konpetitè w yo? Menas nouvo antre potansyèl yo. Seksyon sa a dekri ak ki fasilite nouvo biznis yo ka antre nan yon mache. Plis fasilite vle di plis risk pou gen nouvo konpetitè. Sepandan, baryè antre yo ka anpeche oswa rann difisil pou nouvo konpayi yo antre nan yon mache. Li rekòmande pou w envesti nan yon mache kote baryè antre yo fò e baryè sòti yo fèb. Nou kapab pran kòm egzanp aparisyon Tesla sou mache otomobil la. Menas pwodui ak sèvis ranplasan yo. Seksyon sa a dekri ak ki fasilite yon pwodui ka ranplase yon lòt, keseswa nan menm endistri oswa nan yon endistri diferan. Ranplasan yo ka pran de fòm, pwodui ki gen menm fonksyon oswa menm kalite men pri a pi ba, pwodui ki gen menm pri men ki pi bon kalite oswa ki ofri plis itilite. Kòm egzanp, nou ka konsidere avyon oswa tren, linèt oswa lantiy de kontak, sèvis televizyon pa satelit oswa pa kab. Nou dwe fè atansyon e evite envesti nan yon endistri kote li fasil pou jwenn pwodui ranplasan yo. Kesyon w ta dwe poze tèt ou, Èske kou de chanjman kliyan yo fèb? Kou de chanjman yo se depans yon kliyan ap fè fas lè li chanje yon founisè pou l al jwenn yon lòt founisè. Èske gen ti diferans nan pwodui yo? Èske li fasil pou kliyan w yo jwenn pwodui oubyen sèvis ou ofri w yo yon lòt kote? Plis li pi fasil, se mwens pouvwa ou genyen. Pouvwa negosyasyon founisè yo. Pouvwa negosyasyon founisè yo dekri presyon ke founisè yo ka egzèse sou konpayi yo lè yo ogmante pri pwodui yo ou sèvis yo, lè yo diminye kalite oswa disponiblite pwodui yo. Se poutèt sa, li reprezante yon menas lè w gen yon endistri ki kontwole de fason abiziv pa founisè li yo. Èske founisè yo gen kontwòl strik sou pwodui entran yo ke konpayi a bezwen? Pwodui entran yo se eleman ki antre nan sèvis pwodiksyon an. Pa egzanp, entran agrikòl. Kòm egzanp de entran agrikòl, nou ka site semans, angrè, pestisid, ekipman. Èske w gen limit lè w ap chwazi founisè w yo? Si pri yo twò wo epi ou gen chwa ant plizyè founisè, ou ka fè chwa de yon lòt altènatif ki pi fasil. Pouvwa negosyasyon kliyan yo. Pouvwa negosyasyon kliyan yo dekri presyon ke kliyan yo ka egzèse sou konpayi yo, fòse yo bese pri pwodui yo, amelyore kalite pwodui yo, ofri sèvis adisyonèl, elatriye. Èske kliyan yo gen anpil lòt altènativ? Èske yo ka fasilman bese pri pwodui yo? Konklizyon. Yon biznis ki gen konpetitè fèb, baryè antrè yo difisil anpil, ki pa gen anpil pwodui ranplasan, ki gen plizyè founisè, ak gwo demann pou pwodui oswa sèvis, pral gen yon avantaj konpetitif enpòtan ak gwo maj pwofi. Sepandan, si nou konsidere yon lòt konpayi ki gen konpetitè fò, Pwodui ak kalite yo pa fyab, anpil pwodui ranplasan, yon ti kras founisè, men ki pwisan, ak kliyan ki ka egzèse enfliyans dirèk sou founisè yo, ebyen konpayi sa a p ap gen gwo avantaj konpetitif e maj pwofi yo ap ba. Kapasite w pou fè yon bon pwofi nan biznis depann sou fòs ou ak jan w pozisyone sou mache a. Yon fwa w fin fè yon analiz 5 fòs yo, ou pral kapab wè aklè kote ou a risk e ou ka simonte nenpòt obstak ou fè fas. Men si w ap konsidere antre nan yon nouvo mache, 5 fòs yo ap ede w wè ki chans ou genyen pou fè pwofi. Mwen espere ou te aprann de videyo sa a, mèsi paske w gade l jiska lafen, si w te renmen l klike sou bouton j'aime lan. Epi si w vle wè plis videyo, abone a kont YouTube nou an epi pa ezite kite yon kòmantè. Kidonk, m ap ba w randevou semèn pwochèn pou yon lòt videyo konsa, mèsi, a la pwochèn.